pale sa ki pi enpòtan. Misyon w te ban m nan, m kapab di, m te rele zanmi m nan. M te di l pou l eseye konvenk misye aprè l te fin fè mwen avèk li a. So, jan nou pale a, li rele m dènyèman, l ap di m ke li te envite misye lakay li. Si l, kòm e fi, pa vle di m si tout bagay fèt, men m kwè yo fè lanmou. Sa vle di Oxius avèk zanmi madan Oxius? Wè, zanmi madanm mwen. E pa sa w te di m fè? Wi, men m pa t konn si yo t ansanm. M pa t konn si yo te gen yon relasyon ansanm. Pa vin di m ke w vin fè jalouzi la non. Non. E pa okipe w m ap jwenn yon solisyon pou sa. Paske imajine w, si li se zanmi madan Oxius, madan marye Oxius, e ke li pran Oxius. Kòman madanm ou an rele w menm? Li pa madanm mwen, Linda. Men li se mennaj ou, kòman li rele? Linda. Ok, Linda. Wa imajine w kounye a zanmi Linda renmen ansanm avèk mari, mari Linda? Kounye a la, ou pa panse sa pi senp pou mwen mwen menm? Dè ke m fè Linda kenbe zanmi l lan, tout bagay nan de pla men m? Oxius, se pou mwen li ye. Lesansyèl se ke di m èske w renmen ansanm avèk Linda?